Men 3 kote ki bay plis fanm ki manje anpil an Ayiti. Misye pral kraze peyi a. Premyeman, ou gen fanm Laplèn. Wè fanm Laplèn, mwen ba yo legen men menm. Fanm Laplèn tèlman manje anpil, yow! Veye yo baz. Se paske si yo pa jwenn manje, yo ka manje anba boul grenn ou frèm. Veye yo papa. Dezyèmman, ou gen fanm Mibalè. Fanm Mibalè frèm, m te gen yon patnè m ki renmen avèk yon fanm Mibalè, manzè manje 300 bòy pou kont li. Fanm sa frèm si yo pa jwenn manje frèm yap manje w anndan kay la. Twazyèm kote ki bay plis fanm ki manje anpil an Ayiti, fanm Pòdepè. Wè wè wè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Bon wè sa la, sa m pa pa enple. M te gen yon patnè m, misye t avèk yon fanm Pòdepè baz. Yo, Sak di li paka fè yon semèn nan kay la. Manzè tèlman manje anpil frèm, deyò yo fout li.